Bonjou a tout zanmi YouTube nou yo, jan nou toujou di li a, si w ap koute nou maten, bonjou, si w ap koute nou aswè, bonswa. Se toujou yon plezi pou nou, pou nou kapab toujou pote de ti videyo pou ou ki kapab fè w plezi. E sitou sa ki gen rapò avèk cheve epi ansanm avèk vizaj ou. Jodi a nou pote yon swen pou ou ki ekstrèmeman enpòtan, yon swen ki vrèman bon, yon swen ke nou konnen w ap renmen, yon swen ke nou konnen w ap tann tou. E de kisa ke swen sa li menm li pale jodi an? Swen an pale de yon e de papay ansanm avèk djogout epi lwil maskriti. 3 bonm ki fè cheve nou pouse, 3 bonm k ap fè cheve nou waw, 3 bonm k ap fè cheve nou oh waw waw. E kisa papay la li menm li fè nan cheve nou? Papay la nouri cheve nou, li idrate cheve nou, depi kòmanse nan pwent cheve an, rive jis nan rasin cheve a. Li, non sèlman li idrate cheve an depi soti nan pwent lan rive jis nan rasin nan, kèlkeswa tip de cheve a cheve an ye a, kit se yon cheve ki te maltrete, kit se yon cheve, nenpòt jan li te kapab ye, ou pa bezwen pè, ou mèt sèvi ansanm avèk resèt sa a. Li ede cheve an tou pou l kapab genyen anpil fòs. Tankou moun k ap plenyen avèk cheve yo ki sèk anpil yo, papay la li vrèman idrate cheve an, li fè cheve an briye. E lè w fin sèvi ansanm avèk papay la, ansanm avèk swen sa a, w ap sezi wè kijan cheve w li menm li transfòme. E gon lòt engredyan ankò nou itilize pou nou mete ladan l, jan nou te di nou an, se 3 bagay bonm nou mete ladan l, ki se djogout natirèl. Tankou anpil moun Ayiti, nou konnen yawout djogout natirèl. Djogout nan li menm, li genyen vitamin B6 ladan l, li genyen vitamin B12, li genyen vitamin B5 ladan l, li genyen zen, li gen kalsyòm, li gen manyezyòm. Tout bagay sa yo se yon seri de bagay ki ekstrèmeman bon pou cheve an, ki pèmèt cheve an li menm li kapab pwoteje cheve an pou cheve an pa kase, e pwoteje cheve an kont tout sa w konnen ki te ka rann cheve an sèk, tout lòt bagay ou konnen ki ka rann cheve an li menm li pèdi ekla li. Epi non sèlman li fè sa ankò, djogout nan dèfwa lè w fin pase nan cheve a, ou santi cheve a kòmsi yon ti jan chanje, li vin fè l soup. Se sa li fè. Djogout lan tou, se tankou m te kapab di w li sèvi tankou yon kondisyonè natirèl ke w mete nan cheve a, li pou l fè cheve a li menm, pou l rann cheve a li menm li soup. Epi nou konnen ankò tou, lwil maskriti an, m pa bezwen pale nou de li. Antanke Ayisyen, Ayisyèn, m pa bezwen pale nou de lwil maskriti. Nou konnen enpòtans lwil maskriti, nou konnen jan lwil maskriti a li menm li bon, li efikas. Kèlkeswa tip de cheve an, ou ka itilize lwil maskriti. Lwil maskriti lakay nou, lwil maskriti yo fè nan peyi nou, lwil maskriti ki se afè pa nou, nou ka itilize l. Nou pati! E jan nou wè a, nou mete papay la nan blender la, nou mete djogout la, e nou tou mete lwil la ladan tou. Nou blende yo tout ansanm. Nou kite yo fè yon bon ti blende yon fason pou yo pa kite kras nan cheve a, pou l pa ban m difikilte pou m retire l aprè, pou m rense l, kòmsi lè m ap rense l pou m rense l twòp, paske m te gen pou m te sòti, se 30 minit sèlman m t ap kite l fè nan cheve a. Aprè 30 minit lan, pou m te kapab retire l. M kite l byen blende, epi mwen vide l nan yon veso ki pwòp, ke m te prepare deja mete la. Kounye a la, mwen pral aplike l nan cheve a, m pral bay cheve m manje. Menm jan ke mwen menm m manje, cheve m tou li bezwen manje. Ok? Menm jan ou wè ou pran swen anndan kò ou, cheve ou deyò, li bezwen pou kapab pran swen l tou. Kisa m fè? M te gentan divize cheve m an plizyè pati deja. Mwen pase l nan rasin cheve a. M kòmanse depi nan rasin cheve a pou m rive jis nan pwent cheve a. Mwen byen pase l, mete yon kantite ki sifizan pou cheve a, ki bon. Epi m mase l, byen mase. M mete yon bon kantite tou nan pwent lan pou tout kapab jwenn. Ou wè m ouvè cheve an tou, se yon fason pou pou m sur ke m asire m ke tout pati yo jwenn nèt, nèt, nèt. Paske cheve an te yon ti jan sèk anpil akoz ke mwen t ap fè yon challenge poud e mwen fè l pandan 3 fwa deja. M te tyen aske pou m te kapab fè yon swen idratan pou m te kapab pwoteje cheve an, pou cheve an pa twò sèk, pou l pa vin kase. E se menm bagay la m pral kontinye fè pou tout rès cheve an. Ann swiv avè m. Ou wè mwen vrèman ensiste sou pwent yo. M vrèman ensiste sou pwent yo avèk rasin cheve a. Paske m vle ke li byen rantre nan cheve a. M swete ke lè w ap fè l tou, ou pran ti pasyans. Yonn nan bagay m t ap di nou ankò m te bliye, lè w ap pase l nan cheve a, e bat pou pase l avèk anpil siplès, anpil souplès tou, yon fason pou w pa rache cheve a. Paske pandan w ap pase l la, w ap fouye men w ladan l lan, si w pa fè sa byen, cheve w ka rache. Fè sa avèk lanmou. Sa se dènye pati a ke m te kite pou nou. M ap fè l, m te gentan fè lòt yo dèyè kamera a, dènye pati a, m te kite l pou nou. Dènye pati sa a, se dèyè m fè l, m pa t tèlman wè, pwent yo manke pran jan m ta vle pou yo pran an. Men kòm li li anpil, lè m vire cheve an, li vin sanse rantre nan pwent yo, vin rantre e, e li vin sanse rantre nan pwent yo, ki pa tèlman deranje m, men sa te kòmanse fè m mal. M di m bay tout tèt mwen, m pa bay dèyè tèt mwen. Sa te kòmanse fè m mal. Mwen mete, mwen m te fè ti bòl la, lè m wè ti bòl la plen, m panse l pa t ap, m panse l te twòp. M vin wè ke. M vin wè ke li pa t menm ase menm. Paske m te gentan pase tout, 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 tout nan tèt la. Ann swiv avè m pou rès videyo a. Lè m fini mwen mete yon sachè plastik nan tèt mwen. Si w pa gen sachè plastik, si w pa gen bonè plastik, ou ka itilize yon sachè plastik. Se li m itilize tou. Ou ka itilize yon sachè plastik, mete yon sachè plastik nan tèt ou, epi lè w fini, lè m fin mete sachè plastik la, mwen mete yon mouchwa sou li, lè m fini m mete bonè saten m sou li. Mwen kite l pou l fè 30 minit. 30 minit, men si ou menm ou gen tan, ou lakay ou, ou pa gen pwoblèm. Ou ka kite l fè plis ke 30 minit, sa p ap deranje w si w kite l fè plis ke 30 minit, sa p ap deranje tou pou ta va fè kòmsi yon efè negatif nan swen an. Sa se rezilta aprè 30 minit lan, m pral lave cheve m, avan menm ke m te lave yo, m te vini m montre nou kijan yo ye. Ni cheve an vrèman briye, li vrèman, vrèman, vrèman soup. San ke m poko menm rense yo, li briye e li soup anpil, anpil, anpil. M vrèman, vrèman renmen l san ke mwen menm m poko menm rense l. Byen antandi, se yon swen ke mwen renmen anpil, se yonn nan swen ke mwen fè, mwen toujou renmen fè, paske mwen renmen l anpil. Li vrèman, menm si w wè cheve m konsa, kenn kras pap rete paske m pat kite e papay la te ki rete avèk kras, m te byen blende l pou li pat kite kras nan cheve m. Menm si w wè l konsa, lè m fin rense cheve an, tout tout ap sòti nèt nèt nèt. E m te, m bliye di w sa tou, mwen itilize yon rad ke mwen menm m pa bezwen, kòmsi yon rad ke m pa tèlman mete, yon fason pou m evite li tache rad la. Sa se lè m fin rense cheve m, men kijan rezilta a li menm li sòti. M swete ke.